Shit. Se pa sa m ta fè la. Jou ki rive misye poko janm parèt. Ta sipoze al wè kot misye ye. Men nèg la rive misye pa ka lage m, li pa ka lage m. Donk, m sot anndan lakay la. M pral gad sa sè m nan kite mwen lòt bò a. Mwen menm jodi an, mwen menm, kèlkeswa kote Master Jay ye, fòk mwen kwaze avè l. Paske imajine w, li ban m yon penbèch met lakay la, li la, li p ap itil mwen anyen, li p ap fè lou, li p ap fè lejè. Bon mwen menm, fò m jwenn kote Master Jay ye. M pral lakay li la pou m al pale avè l. M pa janm nan rans mwen menm. M pa ka nan rans sa monchè. Oh oh. Imajine w menm, li lakay la, li p ap itil mwen anyen, li pa ka fè anyen. Mwen m pa nan sa mwen menm. Oh, frè m! Yo, sa k ap fèt? Wè frè m, e lakay ou la pral la. Sa k pase frè m? Kraze avè w menm. Imajine w men ou ban m yon penbèch met lakay la epi l p ap itil mwen anyen, li p ap fè lou, li p ap fè lejè. Mwen m degaje w, m ap mete l deyò, degaje w al pran l lakay. Kijan w ap mete l deyò a frè m? Baz, imajine w menm, manzè pa ka fè anyen non menn. Sa k pase? Sa k pase? Èske e lave l pa konn lave? Li konn lave. Èske e manje l pa konn fè? Li konn fè manje. Bon sa k pase? Li pa ba w afeksyon? Finalman lè l fè manje li pa vle fout mwen dlo diri.